Kiyès ki prezidan Diomaye la? Nèg sa, y ap fè anpil pale de li nan tout kontinan Afrik la. E se pa sèlman nan kontinan Afrik la non, se nan tout mond lan. Jèn afriken sa, kiyès li ye? Bassirou Diomaye te fèt 25 mas 1980 nan Ndiaganiao, nan rejyon Thiès. Li te etidye lalwa nan Cheikh Anta Diop University of Dakar e li te rive antre nan Lekòl Nasyonal Administrasyon Senegal. Enspektè finans piblik ak aktivis sendikal. Li se sekretè jeneral Inyon Taks Aktè yo, apa okipasyon pwofesyonèl li. Prezidan Diomaye ki vire toutotou lalwa, taks, finans ak ekonomi an. Bassirou Diomaye ekri powèm, li enterese nan agrikilti ak elvaj bèt. Pandan tan lwazi li, sitou pandan sezon ivè a, li travay nan jaden bouk kote li pwodui papay. Li te patisipe nan pati politik nan Pati Patriyòt Afriken Senegal pou Travay Etik ak Fratènite. Depi kreyasyon li an 2014, pandan Ousmane Sonko se lidè ak figi prensipal pati a, Bassirou Diomaye se achitèk li, k ap okipe doktrin ak òganizasyon entèn. Nan mwa oktòb 2022, li te vin sekretè jeneral epi li te jere egzekitif pati yo. Nan mwa oktòb 2021, Kowalisyon Liberatè Pèp la te nonmen li kandida nan Ndiaganiao, komin li te fèt la, ak yon pati nan Pati Demokratik Senegal pou eleksyon minisipal 2022 yo. Nan fen yo, Tening te bat li. Kandida pou Alyans pou Repiblik la, pati prezidan Macky Sall. Yo te arete Bassirou Diomaye e yo te mete li nan prizon pou difizyon fo nouvèl, mepri tribinal ak difamasyon kont yon kòporasyon. Yo akize li paske li te kritike majistra ki te deside jije Ousmane Sonko nan apèl nan pwosè difamasyon minis Mame Mbaye Niang te pote. Vrèman vre, li te konsidere ke pwosesis apèl la te fèt twò vit, menm anvan fen nan limit tan pou fè apèl kont jijman nan premye enstans. 2024 eleksyon prezidansyèl ak liberasyon. Nan novanm 2023, apre ensètitid ekstrèm sou posibilite pou Ousmane Sonko vin yon kandida nan eleksyon prezidansyèl la, Pastef deziyen Bassirou Diomaye kòm kandida li pou eleksyon prezidansyèl 2024 la, malgre li nan prizon depi avril 2023. Nan dat 20 janvye 2024 la, Konsèy Konstitisyonèl Senegalè a pibliye lis final kandida pou eleksyon prezidansyèl la, malgre Ousmane Sonko pa t parèt apre yon pwosedi legal ki long ak konplèks. Sepandan, kandidati Diomaye valide paske byenke yo te nan prizon, li pa t janm jije Sonko ki nan prizon tou, anonse sipò l pou l Bassirou Diomaye pou eleksyon an. Cheikh Tidiane Diaye, yon lòt kandida nan eleksyon prezidansyèl la, retire an favè Bassirou Diomaye. Nan kòmansman mwa mas 2024 la, gouvènman Amadou Ba te depoze yon pwojè lwa amnisti pou kalme klima sosyal ak politik la. Pwojè lwa sa te dwe benefisye Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye. Pwojè a konteste pa yon pati nan opozisyon an paske li tou amnisti moun ki komèt represyon nan manifestasyon yo ant 2021 ak 2024. Men li poutan adopte. 15 mas 2024, Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko te libere. Pwogram Bassirou Diomaye rele Pwojè pou yon Senegal souveren, jis e pwospere. Daprè premye rezilta yo, Bassirou Diomaye vin premye nan sondaj la, byen devan Amadou Ba. Lè sa, viktwa li nan premye tou te sanble gen anpil chans. 10 kandida nan kouri tankou Anta Babacar Ngom Papa Djibril Fall, Diété Fall, El Hadji Mamadou Diao ak Mamadou Lamine Diallo te felisite l menm anvan anons rezilta ofisyèl yo. Jounal Senegal yo konsakre premye paj yo nan viktwa sipoze demen Minis Ekonomi Doudou Ka e vis prezidan gwoup palmantè majorite prezidansyèl la Adji Bergane Kanouté te felisite Bassirou Diomaye lè sa Amadou Ba rekonèt defèt li epi imedyatman felisite gayan prezidan sòtan gayan Macky Sall fè menm bagay la. Bassirou Diomaye te ranpòte eleksyon prezidansyèl 2022 la a laj de 43 zan e li te vin pi piti prezidan Senegal nan tout listwa peyi a. Lavi prive Bassirou Diomaye Faye gen 2 madanm. Premye a, Marie Khone Faye ki soti nan vilaj li a nan Ndiaganiao. Se kretyen e li mete vwal la. Koup la gen yon pitit fi ak 3 ti gason. Youn nan yo rele Ousmane Sonko nan onè zanmi l Ousmane Sonko. Dezyèm nan Absa Faye se mizilman. Dezyèm koup sa pa gen pitit. Se vi prive prezidan Bassirou Diomaye Faye. Dosye ki enpòtan ankò, Ousmane Sonko, Prezidan Diomaye Faye nome misye kòm premye minis. E pa bliye ke yo te nan prizon ansanm. Prezidan Bassirou Diomaye apèn revoke premye jij de kasasyon an. Bagay sa fè anpil pale dans la République. Pa bliye abòne ansanm avèk chèn sa pou n pa rate okenn lòt videyo k ap vini. Mèsi, a la pwochèn.